Men boul cho pou sware fen jiyè 2025 lan. Bonsoir, bonsoir fanatik Boul Cho Kraze Bank. Se yon plezi pou nou retounen rankontre avè w ankò pou dezyèm fwa pandan jounen an pou nou pote pou ou boul cho pou sware a zanmi m. Pou maten an nou pa fè twò gwo koze, nou te rive frape nèg yo sèlman nan 57, te rive frape nèg yo sèlman nan 57 Jòja. Ebyen zanmi yo, n ap wè sa n ka bay aswè a. N ap wè sa n ka bay aswè a. Ou menm ki te pèdi nan boul yo, nan kèk boul nan maten, boul ou wè ki pwisan yo zanmi m. Ou pap peche si w teke yo, paske metòd nou vrèman pwisan. E se youn nan rezon ki fè lè w wè m bay yon videyo nan, m bay boul pou jwe nan maten, gen de pafwa nan aprèmidi m pa bay boul, epi ou wè boul sa yo yo soti, paske metòd nou an li vrèman pwisan zanmi m. Sa vle di avèk videyo ke n lage nan maten an, si nan aprèmidi nou pa bay boul, ou gen dwa gen chans ou frape nèg yo zanmi m. Ou menm ki vizite chanèl sa pou la premyè fwa zanmim, nou salyew e n di w byenvini nan fanmi sa. Se yon Boul Cho Kraze Bank se yon chanèl ki kreye nan objektif pou ede w genyen pi souvan e pi fasil nan bòlèt. Si w se yon moun ki ap jwe bòlèt men ki pa twò sousye, ki pa twò gen objektif pou w genyen, ou ka pase inapèsi, ou ka pa abòne, ou ka pa like, ou ka pa pataje. Men, si w se yon moun ki ap jwe nan bòlèt ki ta renmen genyen, ebyen zanmi se meyè chanèl ke nap sigjere w. Paske nou menm nou pa janm fè sa yo rele sezon blanch lan. Nenpòt moun ki konnen nou fè sa deja zanmi m, lage l nan kòmantè a pou nou silvouplè. Lage l nan espas kòmantè a pou nou di DG tèl lè tèl lè ou te fè sezon blanch. Ebyen zanmi yo nou pral ba ou boul cho pou jodi an la zanmi m, m swete ou deja pran plim ou avèk kaye w pou note. Pa bliye like, pa bliye kòmante, pa bliye pataje zanmi yo pou ankouraje travay lan. Premye grenn boul ki pral nan fich ou jodi a la zanmi m, aswè a la pou aprè midi an la zanmi m, se 05. 05 se premye grenn boul ki pral nan fich ou zanmi m. Ou pap jwe bòlèt san ke ou pa mete 05. Ok, aprè 05 zanmi yo, ki boul nap gen pou n jwe? Nap genyen pou n met nan fich nou 90. Aprè 05 zanmi yo, nap mete 90 nan fich nou. Aprè 90 zanmi m, wap mete nan fich ou pou nou 42. Wap mete nan fich ou pou nou zanmi m 42. M kwè m gentan bay nenpòt 3 boul la. Mwen ba w 05 kòm premye grenn boul. Mwen ba w 90. Mwen ba ou 42. Ok. N ap pouswiv zanmi yo. Pa bliye si w poko like, fè sa kounya zanmi pou pa kite videyo a, pou pa bliye like. Lè ke w pa like, sa ap rann ke YouTube wè kontni an li pa enteresan, li pap pataje l bay lòt moun. E lè sa a ou vin fè nou dekouraje nan pote videyo pou ou zanmi m. Gen de pafwa ou t ap fè yon bèl monnen men domaj. Kòm statistik videyo a pa bay anvi pou ke nou lage lòt videyo, ou tou dòmi deyò zanmi. Pa bliye, pouse travay la, pouse travay la pi lwen avèk yon kòmantè, yon like, yon pataj. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou pa ka ap jwe, nou pa ka ap jwe ansanm avè m pou n ap mòl konsa non. Chofe san nou, mete nou sou sa. Mete nou sou sa zanmi yo, mete nou sou sa. Kòmante, pataje, like. Rale enèji pozitif sou nou pou n al kraze, pou n al kraze bòlèt la jodi a zanmi yo. Dayè, m gen de pwobabilite pwisan ke m pot pou nou. Si ke n pa fè koze, se chans nou ki lou, se kò nou n ap fè kazwèl. Depi w wè ou mete w nan yon kondisyon, ou mete w nan pozisyon pou ke w ap pran san w pa bay zanmi, se nòmal pou sa konsa. W ap sezi wè ou pral jwe, ou pral jwe boul la, ou jwe l san revè, revè a fè toup. Ou te jwe nan Jòja, ou pa jwe nan Florida, ou wè l parèt toup. Se lè konsa se kamat nan bouda w. Se kamat nan bouda w zanmi. Paske ou deside bay pla men w sèlman yo pa janm wè do men w. Do men w se pa ban m lajan non, men se depoze yon grenn like ki p ap koute w yon pyas, se bay yon grenn pataj ki p ap koute w yon goud zanmi. Yon kòmantè ki pap retire anyen sou ou, w ap toujou rete jan w ye a, w ap toujou rele menm jan an zanmi m. Mwen pap fè twòp dilatwa, ban m prese ba nou boul yo pou n al frape. M konnen kè nou cho la pou n al frape boul yo la, pou n al fè koze. Men sèlman nou pap kòmante, nou pap like, pase anba videyo a inavèsi san ke se kòmsi m ta di w nou pase n pa menm kite anpwent nou pou yo te di entèl te pase la. Ebyen pa gen pwoblèm zanmi yo, pa bliye mete 54 pou nou nan fich ou zanmi m, 54, 54, mete 54 nan fich ou pou nou avèk 47, 54, 47. Ou menm tou pa mezi de prekosyon, ou ka mete 01 89. Si nèg y ap tire bòlèt, youn nan boul sa yo menm se twazyèm lo fò yo ta fè 01 89. Ou ka mete yo, ou ka pa mete yo, granmoun. Ok, pou zafè maryaj zanmi. Pou zafè maryaj, nou pral konsa. Nou prale 82 87. N ap marye 82 pa 87. Apre sa, dezyèm maryaj nou, n ap marye 54 pa 87. 54 pa 87. Epi, lòt maryaj ke n ap fè ankò, se 42 47. 42 47. Ban m repran pou nou, m di nou 82 87, 54 87, 42 47. Epi, n ap mete pou mwen kòm loto 4, sa fè 3 maryaj. Katriyèm maryaj la, se 44 pa 99. 44 pa 99, zanmi yo. Ok, pou loto 4 zanmi yo, n ap mete 07 71, 07 60, menm di 07 71, 47 71, 47 71, epi 05 71. Se 2 ti loto 4 sa yo ke n te pot pou ou zanmi m. Pou aswè a la, pou aswè a la, boul pè ke w ap gen pou jwe pou nou zanmi m, se 88 33. 88 33, met 2 ti boul pè sa yo nan fich ou zanmi m pou al fè koze. Pou zafè pwent loto, n ap kenbe mwen menm pwent loto yo zanmi, menm pwent loto yo ki se 3, ki se 3 avèk, ban m verifye pou nou, pwent loto yo, ki se 3 avèk 8. Se sa yo n ap kenbe.